Yon gwo salitasyon a tout abòne Jòkney Fotografi yo. Jodi a mwen pote pou nou yon bèl videyo. M panse videyo sa trè enteresan e videyo sa pral motive ou menm pou gade l e di tèt ou anpil bagay, poze tèt ou plizyè kesyon. Ok. E m espere w pran tan w, pran san w. Si w te okipe, fè yon ti chita pou gade videyo sa. E pandan w ap gade l la, fè yon ti travay ak lespri w. Di tèt ou konsa, ok, ki oryantasyon m dwe pran kounye a? Di tèt ou yon pakèt bagay. Jan nou ka wè l la, sa se defile wobo Tesla. Ok, n ap gade defile, jan nou wè y ap mache la, se pa moun. Sa yo se wobo. Se sa m vin prezante nou jounen jodi a la. Looking good, guys! So if you extrapolate this, you're really gonna have something spectacular, something that anyone could own. So you can have your own personal R2D2 C3PO. Zoop. Take a picture. And I think at scale, this would cost something like, I don't know, $20,000, $30,000. Probably less than a car, is my prediction, long term. Now, you know, take us a minute to get to the long term, but fundamentally, at scale, the Optimus robot, you should be able to buy an Optimus robot for, I think, probably $20,000 to $30,000 long term. So, and what can it do? It'll basically do anything you want. So it can be a teacher, babysit your kids, it can walk your dog, mow your lawn, get the groceries, just be your friend, serve drinks, whatever you can think of, it will do. And yeah, it's gonna be awesome. Come here, babe. And I think this will be the biggest product ever of any kind. Come here. This little mama wants you. Come here. E se de wobo ki byen pwograme, ki kapab egzekite yon pakèt tach. Mwen pral montre nou tout bagay sa yo talè konsa. N ap gade jan y ap defile la, se prezantasyon k ap fèt. Moun ap fè foto avè yo, moun ap fè videyo yo, e yo fè jès moun ka fè, yo pale nòmal. Si n ap gade la, jan y ap move, y ap fè tout mouvman yo ansanm. Ok. Good probability of good outcome. You're talking? Look on the bright side. The cup is 80% full. That makes sense. The cost of products and services will decline dramatically. Tune in to find out. And basically anyone will be able to have any products and services they want. Come here and help me, Iron. It will be an age of the likes of which people have not, almost no one has envisioned. It'll be something special. Air pump, air pump. So, Love your hands. Now, one of the things we wanted to show tonight was that Optimus is not a canned video. It's not walled off. The Optimus robots will walk among Nou pral avanse la, nan yon lòt pati videyo, nou ka gade la, sa se yon wobo ki kanpe, ki ap pale avèk moun nòmalman. Li fè siy, li kapab fè mouvman a men l, tout bagay. Nou wè, li leve men l la, l ap salye moun yo. Hey buddy, how you doing, man? I'm doing good. It's nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? I'm Optimus. Okay. My name is Tony. Tony? Yeah. Really? Yeah. Nice to meet you, Tony. Nice to meet you too, buddy. Hey, can you Awesome. can you play basketball? Can you shoot, like, jump shots? Maybe one day. I'll teach you. Can you? I'll teach you. Really? Yeah. Awesome. Yeah, Thank you, Tony. Thank you, brother. Much appreciated. All right, man. You like Balenciaga? I got an outfit for you. Really? Yeah, I got an outfit for you. Awesome. That's cool. Yeah. All right. Well, I'm about to order you, okay? All right. I'm gonna order you, and then I'll see you in another couple months, okay? I'll see you. I'll see you. All right. Awesome. Bye. Excuse me, personal space, please. Hey, Optimus. Ok, li fè tout mouvman ki genyen. E nou pral gade yon lòt pati videyo ansanm avèk mwen la a. Ok, sa m prale la avèk nou. Ok, sa se yon wobo. Nou wè sa l ap fè la? Sa se ji. L ap mete, l ap sèvi moun nòmalman. Tankou se yon moun nòmal ki devan w lan, k ap sèvi w ji. Wè, leve ji a. Èske nou wè li mande konbyen? Si se 2, wè l? Li lonje la, li bay moun nan. Nou wè l, moun nan pran l nan men l. Swiv pou nou wè sa k ap fèt la. Ok, Moun nan pran ji a nan men l. Nou wè? Sa e jès l ap fè. L ap mande si gen moun k ap pran ankò. Nou wè? Li mande konbyen, konbyen? De n ap pran. Ok, nou wè? Li fè moun ki pran l lan babay. Mezanmi, mond la ap avanse. Teknoloji a an vòg, an vòg. A se wobo Tesla k ap fè ba istwa sa la. Nou wè? Nou wè? Nou wè sa l ap fè la? Ok. L ap rele lòt moun vin achte l, fè yo babay nòmalman. Nou pral avanse toujou nan yon lòt ti bout videyo. Nou wè? Sa se youn ki nan sal spektak lan, kote yo t ap prezante yo a nan lari an. Èske nou wè? Sa ap pale nòmalman li menm, l ap fè prezantasyon ak yon moun. Ok, m kwè moun sa rele Tony, yon bagay konsa. There you go, man. 2 Chainz, how you doing? What's up? Hey, buddy, how you doing, man? I'm doing good. It's nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? I'm Optimus. Okay. My name is Tony. Tony? Yeah. Really? Yeah. Nice to meet you, Tony. Nice to meet you too, buddy. Hey, can you Awesome. can you play basketball? Can you shoot, like, jump shots? Maybe one day. I'll teach Can you. you? I'll teach you. Really? Yeah. Awesome. Yeah, Thank man. you, Tony. Thank you, brother. Much appreciated. All right, man. You like Balenciaga? I got an outfit for you. Really? Yeah, I got an outfit for you. Awesome. That's cool. Yeah. All right. Well, I'm about to order you, okay? All right. I'm gonna order you, and then I'll see you in another couple months, okay? I'll see you. I'll see you. All right. Awesome. Bye. Excuse me, personal space, please. Thank you. Hey, Optimus. E men yo anndan k ap danse, sa vle di wobo sa yo ka nan klèb. Èske nou wè? Sa e nan klèb yo ye la, y ap danse, moun ap gade yo, y ap enjoy. Gen lòt videyo toujou la, gade m wè. Bon, ok, men manman koze a. La, n ap gade la, sa se yon antrepriz, gwo gwo antrepriz yo, n ap gade wobo k ap egzekite tach yo, ki vini, ki pran koli yo, leve bwat yo nòmalman, al depoze yo kote pou yo depoze yo. Si n ap gade anba palèt sa yo la, nou wè, anba yon seri de ti machin, se wobo ki anba yo, k ap kouri ansanm avè yo. Sa vle di, tchòk nou konn wè kòmsi konn ap leve machin yo k ap vire, nou wè sa e wobo yo k atè a la. Ti machin ki pwograme nòmalman, k ap leve bagay yo, al mete yo nan pozisyon ke yo dwe ye a. Nou wè? Sa se anndan yon magazen. E yo trè rapid. Ok, sa vle di pou moutre nou jounen jodi a, ki jan de revolisyon k ap fèt nan mond lan. E konprann nan kèk ane ankò, kòman mond sa pral ye, kòman bagay yo pral avanse, e kòman bagay yo pral vire, ok. Sa vle di nou wè wobo gentan gon pakèt tach ke l kapab ranpli. Ok, nou gen plizyè videyo la, nou pote. Antouka, pran san nou, pran tan nou, gade videyo sa yo, m espere ke nou amize nou byen, e nou fè refleksyon pa nou, nou kapab kite kòmantè, e pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Mèsi anpil. Pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chèn nan, mwen envite w fè sa kounya pou ankouraje travay sa ke m ap fè a. E m ap pote pou nou plizyè bagay toujou. Nou gen plizyè, plizyè, plizyè videyo ke m gen pou m prezante nou sou revolisyon k ap fèt nan mond lan, nan teknoloji. Avèk wobo sa yo, de machin ki pwograme. M gen anpil videyo m ap pote pou nou. Ou menm ki renmen videyo sa, kite yon kòmantè. Di m pou kisa w ta renmen m vin avèk li pou yon bagay ke w wè, ou pa gen tan pou fè rechèch sou li. Mwen m ap vin avèk tout istwa, tout detay pou ou. E m ap fè w wè tout imaj yo. Ok, tchaw, babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.